Yo panike. Yo panike la. Ebyen, fòk m di w jodi a la, m t al fè yon ti vire nan KA2 a, aprè enfòmasyon m te fin ba w maten an, ou sonje ki enfòmasyon? Afè e nan Mayi Gate 54, nèg ak zam ta louvri katouch sou yon teren la ki te gen plizyè moun ki te chita ki t ap regle, m pa konn sa yo t ap regle a, e fòk mwen di w, m ap raple ke m te di sa, teren sa a, zòn kote yo ye a, se zòn kote yon lòt gwoup gang ap kòmande, epi pi wo, se gwoup gang Vitelòm. Ebyen blaw, lè m desann anba a, bon m wè kadav yo, ou konnen m te di w gen fanm ladan yo tou, gen yon grenn fanm, epi gen nèg yo k blayi atè a, m wè nèg yo. Men blaw, lè m al tcheke, m al chèche konnen, blaw, gon gè ki prevwa eklate anba la wi. M pa konn se bagay kòb la Vitelòm tande ki fè w wè l deside mande lòt bò a lagè, ou non ki fè l deside ap frape konsa, men blaw, se yon vòlkan wi, zòn sa la. Zòn sa se yon vòlkan wi, ou konn sa sa vle di? Li an ebilisyon a nenpòt kèl moman la l kay eklate nan figi moun ki lòt bò a la. Blan gen lè w ap dòmi. Blan reveye w, reveye w. Blan, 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 blan. Leve pou pipi. Leve pou pipi. Enben. Blan, mwen di w lòt bò a, se yon vòlkan ki an ebilisyon a nenpòt kèl moman ka eklate nan figi moun. Ay m tande E wi, zòn anba e li ki jere Akra, e li ki jere e Mako, e li ki jere e Dumòd. E pa Dumòne non, Kawonabo, e li ki jere tout kote sa yo, yo menm yo pa gen gran choz nan men yo, e kèk miyèt yo genyen, fòk yo pran. Ay nèg Vitelòm yo, yo ka pale konsa. De anba a ki gen Kawonabo, ki gen, ki gen, e, kòman yo rele a, ki gen Mako, ki gen Akra, ki gen tout blòk sa yo, yo menm, yo pa gen anyen nan men yo, donk fòk yo pran teritwa lòt bò a. Oh, se yon kesyon de règleman de kont. Oh, ou genlè pa t janm konprann ti gason. Men, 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 ti gason, kote, kote w ye konsa, hein? Kot tèt ou ye konsa, hein? M ap, m ap ba w enfòmasyon, epi men ou menm la, zanmi al pase dlo nan je w tande. Al pase, al pase dlo nan je w. Èske w tande sa m di w la, Blaw? Al pase dlo nan zye w. Blaw! Mwen di w nan moman la, bagay yo rèd rèd wi. Rèd rèd. Gade, depi l 7, 8 è la, ou pase 42, fòk ou jwenn li blanch wi. Enben, ok Blaw. E blag m ap bay. Depi avan eskonbrit sa te pete yè la, ou wè eskonbrit la, e sa k fè l pete bonè bonè. Paske yo konnen gon lè y ap pase, yo p ap jwenn moun bò lari a. Depi kèk jou la la Blaw, moun zòn m ap pale w la la, depi l 7, 8 è, tout moun se anndan lakay wi. A vle di si moun nan li gon deba l ap fè, se nan salon, se nan salamanje, e nan chanm lakay li l ap fè li, e pa bò lari a non. Men malgre sa tou yo pa epanye non. Bon bon bandi ap antre pran moun lakay yo. Ah, m pa konn si w konprann. Men moun nan eseye mete l plis alabri. Si l rete la bò lari a la, l ap bay gabèl. Men lè l mete l anndan lakay li, li bay bandi an plis travay pou l fè. E pandan bandi ap travay pou chache pran l anndan an, wa m konnen l ka gentan li ka gentan reyaji, li ka gentan defann li. Men lè l bò lari a la, l ap ranse, l ap betize, l ap radote. Epi nèg la pase avèk yon mitrayèt, ou tande keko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 . Epi li vire do l lale, sa k pase? Gen moun ki pral bloke l. Blaw, men eta peyi a tande. Men eta peyi a. Se yon kesyon de Vitelòm ki deside pou l pran tout teritwa anba a, rive jouk Jeral Batay pou l kòmande Blaw, pou l chèf. Men eta peyi a. Yon senp endividi ame. Ah. A w ap bay blag ou menm. E frè si w ap pale la. On senp endividi ame. W ap gentan konn jòj tande. Vitelòm m ap pale w la, e Vitelòm ki konn pale avèk Ariel wi. Ou genlè bliye 26 janvye 2023 kiyès Ariel te ede rele pou ede l rantre Vivi Mitchell lakay li? Ki te vin ba l bakòp sou wout la, ou genlè bliye kiyès? E bòs li? E Vitelòm inosan l te ye tande. Vitelòm inosan tande. Al mande, al mande André Michel si m manti. Al mande André Michel si m manti. Al mande André Michel. Di André Michel prete m telefòn ou an pou pa pou gade pou wè si w pap jwenn non Vitelòm sou li. Ou pap jwenn Vitelòm non. Ou pap jwenn Vitelòm. VIP. VIP. Dosye cho. Mwen m ap ba w enfòmasyon. Wa sezi wè. Wa sezi wè. Ou konprann? Vitelòm inosan popilè a. Pitit pèp la. Pitit lamas la. Ou konprann sa m vle di w bro? Enben bagay yo melanje wi la. Bagay yo melanje. Antouka, an palan d'Ariel Henry bro, n ap tou atake lòt dosye sa. Ariel Henry, bon, m panse l ka gentan kite peyi a nan moman m ap pale a la. Sinon demen maten. Ariel Henry gen pou l kite peyi a la a. Lè, ki nèg sa k t ap bay? Ban m di w, avan m lage enfòmasyon, ban m, m pa kwè m te fè klarifikasyon sa. Ay m te wè kòmantè a, m pa kwè m te di moun nan yon bagay. Ban m di w, yo gen dwa envite yon chèf deta. Yo gen dwa envite w nan yon aktivite, men ou pa oblije mete pye non. Ou konn sa? Lojik. Ou pa oblije mete pye. Paske lè yon chèf deta ap kite peyi l pou l ale nan kwakseswa k ap fèt, li gen yon pakèt lajan wi l ap depanse. Paske fòk li deplase kite peyi a avèk yon delegasyon, fòk li deplase avèk sekirite, fòk li peye manje, bwè yo, otèl, wannò, tout bagay sa yo. E fòk li prè nenpòt pwoblèm yo genyen nan peyi kote yo ale a pou entèvansyon medikal yo, pou l jere sa. M pa konn si w konprann non, Blanc. A vle di, sa mande lajan, sa mande resous. On peyi tankou Ayiti k ap agonize konsa, ou gen Ariel Henry ki tounen ti zwazo la, ki ap pede pati la, al nan somè, al nan asanble, al nan rankont, al nan sesi, al nan sela. Lè l tounen nan peyi a, Blanc, sa l t al patisipe a, ki byenfè l pote pou peyi a? Zewo. Zewo bare. Zewo bare. Lè l vin la e menm chanson yo l toujou ap chante ba ou la, o wi n pral fè eleksyon, o wi n pral goumen kont gang, o wi e nou sot pale la pou aktè entènasyonal yo tande nou pou yo pote èd avèk nou, o wi n ap kontinye goumen. Anyen serye bla. Des diskou a vid. Se sa Ariel Henry toujou vin delivre bay moun nan salon diplomatik la a chak fwa li pati l rantre la. Kounye a bla ou gen Ariel Henry ki fè w konnen la a, o wi, l ap pati, l ap kite peyi a, e li prale patisipe a Bruxelles, Bruxelles, Bruxelles an Bèljik, li pral patisipe nan somè Inyon Ewopeyèn k ap fèt lendi ak madi k ap 17 e 18 jiyè a. Blaw! Ariel Henry pral nan Bruxelles, pa vre? Li pral Bruxelles, nan peyi Bèljik. Pou l al regle kisa nan Inyon Ewopeyèn? Pou l al di kisa avèk Inyon Ewopeyèn? E moman manje. Mwen m ta renmen konn. E moman pou nèg ya al mande. Fòk yo tout kote. Apa ou menm, apa ou menm ou son nèg ki kale je w konprann. Lè m di yo, son premye minis se mandisite sèlman l ap pratike, mache al mande toupatou. Gen moun ki panse se blag m ap bay. Ariel Henry prale nan Inyon Ewopeyèn pou l al fè kisa? Ann ale. Sa l pral di avèk Inyon Ewopeyèn? Pou l al chache plis. Sa l pral pwopoze? Petèt li ta jwenn de twa milyon. Ou konprann? mele nan ti peyi sa, nou mele. Nou melon. Opa. M bay dlo a rive ankò, brasè la. Nou la. Wi, brasè lari a trangle ankò, medam e mesye. Wi, Ariel Henry, ou konprann, rekipere w brasè lari a. Bon, fwa sa e pa trangle m trangle. Sa k pase? On bagay ki rantre nan gòj mwen. Oh oh. M pa konn si w konn tande lè moun di moustik pèdi fren. Men, Blaw, ban m di w yon bagay ki klè e senp. Ariel Henry deside kite peyi a pou l al patisipe nan somè Inyon Ewopeyèn. Men antre nou, si w pral patisipe nan yon somè kote w ap jwenn anpil lòt chèf deta, e nou konnen les pays n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts, Ebyen Blaw, m pa gen pwoblèm non ou te ka toujou pati. Men, ou prale avèk yon bagay a pwopoze. Sa vle di lè w jwenn avèk Lalmay, w ap di Almay, men sa m pwopoze peyi w la, an kontrepati m ta renmen w ban m sa a. M pa konn si w konprann sa m vle di w la non. Lè w rive Bèljik, ou ka jwenn avèk wa a, osinon avèk premye minis bèlj lan, epi w di, men sa m pwopoze peyi w lan, e an kontrepati m ta renmen peyi w lan ban m sa. Men lè w pati Blaw, avèk de men w, de pye w, ou pati avèk de po dèyè w. San okenn ide. Lè w pral rive devan, lè w pral rive devan chèf deta alman an, sa w pral di l la? Sa w pral di l? Lè w pral rive devan premye minis bèlj la, sa w pral di l? Bon, monsieur le Premier ministre belge, vous savez, je suis Ariel Henry, je suis Premier ministre en Haïti, c'est moi qui dirige le pays depuis 2 ans, ok. Et bon, je ne sais pas si vous regardez les actualités internationales de temps à autre, je ne sais pas si vous voyez le... Kisa w pral di l, Blanc? Ou pral di l Haïti est un pays pauvre, vous savez, on a besoin l'aide de ses amis. E sa w pral di l? Bon, ki gouvènman, Se la m ye avè w. Ki gouvènman ki gen anndan peyi a pou sa mache konsa, mande konsa? Nèg yo gon san restavèk. E se pwoblèm sa k ap tiye m nan. Nèg yo gon san restavèk, blaw. Zanmi an te di w wi l gen dwa pati. Non l pa gen dwa pati si l pa gen anyen serye l pral regle. Pou zanmi an m reponn ou. Non Ariel Henry pa de pa gen dwa pou l ta bouje la pou l fè wonn pòt si l pa gen anyen serye l pral regle. Lojik. Paske ou genlè pa konn konbyen lajan pèdiyèm nèg sa yo koute. Chak fwa yo pati la, y al fè 24 è, 48 è tan, vwa menm 72 è tan andeyò peyi a, 96 è tan andeyò peyi a blaw. Sa koute peyi a les yeux de la tête. M pa konn si w konprann blaw. Martelly te monte salè l la, e 20 mil dola ameriken wi pa jou wi. Lè Martelly pati pou l genyen wi. Pou prezidan genyen pou l depanse wi. 20 mil dola pè diyèm wi. Ou imajine yon nèg tankou Ariel Henry, ou non kòm li pa gen tit prezidan a pwòpreman pale, men an di pa Ariel Henry ay 15 mil dola ameriken. Pou Ariel Henry, san konte tikè davyon, san konte rezèvasyon otèl, 15 mil dola nan fif Ariel Henry pou l fè pou l fè sejou li a. 15 mil dola. Kounye a gen anpil moun pral ah sa pa kòb, sa pa kòb. Men nan kisa l pa kòb la? E Etazini nou ye? E Lafrans nou ye? Nou son peyi pòv, pi mal ke jwòb, kounye a w ap vin di m sa pa kòb? Li pa kòb eben fè m kado l lò. Fè m kado l mete yon enstalasyon pano solè lakay mwen m pa konnen. Fè m kado l. Li pa kòb. Fè m kado l. M pa konn si w konprann non Blaw. Gen anpil moun ki di oh sa pa kòb, sa pa kòb. Poutan li menm, li prè pou l tiye manman l ak papa l pou lajan an. Lajan l di k pa lajan an. Gen moun e konsa yo ye blan. Alò, sa pa kòb la, monchè. Yon ti kal kòb sa, sa pa kòb non. Mande l mwatye ladan li pa gen. Di l w ap ba l 50 000 dola pou l tchwe manman l ak papa l, pow, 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 pow! Sa w tande a l te gentan tchwe yo lontan pou ba l 50 000 dola. M pa konn si w konprann. Lè w gen nèg k ap pati blan, k ap fè 4 jou deyò, 60 000 dola nan pòch li, pandan nèg la, e pa anyen serye li regle pandan vwayaj li a. E 60 000 dola m ap pale a la blan, m pa pale de otèl misye non. M pa pale de tikè avyon l non. M pa pale de machin ki pral resevwa l, k ap woule avè l nan vil la non. M pa pale de sa yo non. Sa yo pa sou kont li non. M ap pale de pèdiyèm wi. Ariel pral fè krèy nèt nan peyi sa yo. Enben, kounye a pou yon nèg ap di bon wi l gen dwa. Nan ki sa l gen dwa li a? Sa, l ap pati pou l al regle kisa? Deja, wè dènye tan sa yo, m wè nèg yo ap fè yon bagay koken la, wè m pa janm di yo anyen. Pa e blan w. Somè ki fèt pou chèf deta. Ariel Henry pa chèf deta. Dans la pratique wi, Ariel Henry ka chèf deta. Men, kòm peyi sa yo renmen di se sa sur le ki sur le papier yo rekonèt, men m ta renmen konnen, ki bò yo te wè sur le papier Ariel Henry se chèf deta peyi Dayiti? Mande m. Non, mwen m ta renmen yo di m. Yo menm yo toujou di wi, il y a ce qui est inscrit sur le papier qui compte, plus rien n'a d'importance, et oui, c'est comme ça, c'est comme ça dans l'administration, en administration, on fait ça comme ça, il y a les écritures qui a de l'importance. Men, blan, Ariel Henry, sur le papier, se yon premye minis ki chwazi e ki pa enstale.